Foure dwèt ou dwat anndan bouboun fi an non, kounye a w fè kòmsi se yon bagay w ap soule. Hello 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 sak pase nap boule sak pase se Tony Fò ankò ti a na Janm te wè nou te ta tounen pou yon lòt video epi men mwen. Pou kòmanse sa video map di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje video. I love you too. So video m pote jodi an se plizyè ke si tou fwa ou son moun ki pa renmen tande pale de fè bagay, so video sa pa pou ou. Si tou fwa ou pa renmen tande gwo mo tou, video sa pa pou ou. Avan menm kòmanse sa video map di pa bliye pou al follow m sou Facebook ki se Tiana Mondesir. Pa bliye pou al follow m sou Instagram ki se Tiana Mondesir. Instagram mwen toujou poste. E pa bliye pou al gade Tiana pandan kap gouye sou TikTok ki se Tiana Mondesir. Premye kesyon an kisa ki bon pou moun ki gen sant nan bouch li? E pa bwose non paske gen moun ki bwose ki gen sant nan bouch li. Premye sa m te ka di yon doktè dan paske Tout moun ta dwe wè doktè dan chak 6 mwa oubyen chak 1 an, sa depan, men e pa tout moun ki gen mwayen pou y al wè doktè dan. Jan moun nan di an, gen moun ki bwose ki gen sant nan bouch li. M ap ba w yon rezon ki konn koz gen de lè ou ka gen sant nan bouch ou menm si ou bwose. So, ti konsèy m te ka ba ou, Netwaye fant dan yo ansanm avèk fil dantè chak jou. Paske lè w bwose, bwòs lan pa netwaye kòmsi fant dan yo. So ou kapab itilize sa pou netwaye. So nan stil sa pou netwaye dan w chak jou, chak lè w ap bwose, ou pran ou netwaye tout dan w ki retire tout kras manje yo. Paske pa bliye kras manje yo lè yo rete nan kwen dan yo, yo kapab fè bouch ou gen sant. So bwòs lan pa retire kras manje yo genyen ki antre la yo. Ou konprann? So bwòs lan pa retire yo. Si toutfwa ou pa gen sa m montre w lan, ou kapab itilize fil dantè pou w ka netwaye dan an chak lè w ap bwose chak jou. Twazyèm bagay ke ou kapab achte bwòs nan stil sa yo, kounye a n ap fè m fè reklam. So bwòs sa li nan stil bwòs sa yo li fè travay lan byen. So si bwòs lan pa ka antre byen nan kwen dan w pou ap pran pou ap fè travay lan byen, so wap toujou wè bouch moun sa gen sant paske kwen dan se bagay ki fè bouch moun gen sant depi w pa pran san w pou bwose l. Yon lòt bagay ankò m konnen ki netwaye dan byen ka fè dan w pa gen kras jòn nan, ka fè dan w pa gen kòmsi sa ki rele dan kanni an, se chabon ansanm avèk bikabonat. Ou kraze chabon an mete l nan yon ti twal blan, epi wap netwaye dan w ansanm avèl. Si toutfwa ou vle eseye l, ou kapab eseye l, but si toutfwa ou pa vle tou, ou pa oblije fè l, men pa fè l yon sèl jou non, kòmsi se yon pwosès li ye, fè l plizyè fwa, epi wap wè dan w vin blan, li pap kite okenn kras jòn, okenn dan kanni nan dan w. Eseye sa yo pou wè si toutfwa ou poko gen kòb pou al wè doktè. Dezyèm kesyon èske lè w ap fè sèks nèg lan ba w tap sa rele bouzen pou sa? M panse m te reponn kesyon sa deja but m toujou jwenn li. Non cheri. Anpil fi ayisyen parèy mwen yo pa renmen lè gason ba yo tap. But tap pa vle di ou bouzen pou sa. Tap lan vle di ou agase sa w ap fè an, ou fè bagay lan vin pi cho. Tap lan agase koupe an. Jan m toujou di nan videyo, ou pa ka fè backchat pou pa pran tap ladan l. So e menm jan tou ou pa ka fè backchat pou moun nan pa kenbe w nan mitan tèt ou pou l ap rale w. Paske sa yo fè backchat gou, li fè backchat lan vrèman cho. Dezyèm kesyon, èske lè w te fin fè princess ou te fè planin? M pa t janm fè planin timoun. Se sa k fè bagay lan fè m mal, m te toujou konn pwoteje tèt mwen. Gen de lè, lè bagay lan tèlman bon, koupe an tèlman bon, m konn jis di mari m, ah fuck it. Apre sa, m just pran yon plen bi, and then oubyen m bwè pèsi ansanm avèk byè, m bouyi pèsi avèk byè m bwè. So m te toujou pwoteje tèt mwen, m pa t janm fè planin. So, nan moman ou wè m fè planin nan, epi wè m. Katriyèm kesyon, èske mwen a mari m nan renmen fè plizyè jou fache e ki dènye fwa n te fache? Mwen a mari m nan nou pa vrèman renmen fache non timoun. Kòmsi sa ou ka pran an ki kont pou ou, li an dwa pa kont pou nou. Koz si l fè yon bagay ki pa byen, nou pale de li, mwen m pa rele sa fache. Dènye lè m konnen m fache ansanm avèk mari m, se te mwad novanm nan pwosès pandan n t ap achte kay lan, akoz li te pote yon chen nan kay lan. M pa renmen chen, but mari m a pitit mwen renmen chen. Yeah. E tandiske mari m pa gen tan e mwen ki ta pral gade chen an. So m te vrèman fache. Sa te fè mwen avè l nou te fè. M panse yon semèn or plis ke yon semèn. So se te premye fwa nan vi nou te fè tout tan sa fache. But nou te pale, men nou te fache. Senkyèm kesyon, èske w itilize vibrasyon deja e kijan w santi w lè w itilize l? Èske w renmen l? Ki kesyon n ap poze m la menm? So pou ou menm ki pa konnen vibrasyon se jis yon vibrasyon ou vibre krèk ou an bon kreyòl. Yes! Mwen avè mari m nou itilize l, men se pa yon bagay kòmsi nou itilize tout tan. So, mwen renmen kòmsi gen de lè lè m ap fè bagay pou m fè sa m ap fè a, pou kòmsi yon sipriz, ou konprann? Ou eseye yon bagay ou pa t fè, and then ou pran ti plezi w ladan l. Paske fè bagay dwe plezi. Fè bagay pa dwe kòmsi yon sèl bò, ou konprann? So, kijan m te santi m? M te santi m ok. Èske m renmen l? M renmen l, men m pa kòmsi itilize chak lè m ap fè bagay, paske m renmen chak lè m ap fè bagay pou bagay lan kòmsi gen yon lòt gou diferan. M pa renmen kòmsi ap fè menm pozisyon, m ap fè menm bagay lan chak jou, chak jou. Se yon bagay nou itilize yon lè konsa. E kote m pi renmen l, se lè kòmsi w ap pran yon back shot, apre sa, ti krèk ou ap vilbre. Si toutfwa w gen yon fanm nan kay, al eseye l. Ok, so, konsèy m te ka ba ou, si toutfwa w gen yon fanm nan kay, ou gen yon madanm, ou gen konbyen tan ansanm avè l, eseye itilize l ansanm avè l, fè eksperyans lan ansanm avè l. Li pa yon move eksperyans, fi a ap renmen l. M garanti w fi a ap renmen l. Si toutfwa w mennaj ansanm avè l, sa ka rive ou eseye l oubyen w pa eseye l, sa depan de ou. But m toujou di si ou gen yon madanm nan kay, eseye yon bagay ki diferan. Paske gen de lè ou konn wè w ap fè yon bagay chak kou, chak kou, koupe an vin kòmanse pa gou nan kay lan. Nan rezon anpil fwa ou konn wè moun yo al chache deyò, paske nèg lan oubyen fi an fè menm bagay lan chak jou, chak jou, koupe an vin prèske pa gou ankò. Se pa paske moun nan pa renmen w, men koupe an vin pa gou. Si toutfwa w vle eseye l, si w pa vle eseye l tou, ou pa oblije. Sa k fè m reponn li. Sizyèm kesyon, èske ou ka pote plis vlog pou nou? Ok, èske nou vle m pote plis vlog pou nou timoun? Fè m konnen nan kòmantè a. Setyèm kesyon, daprè pou ou menm kijan ou ka fè yon sex cho? Ooh, gen anpil fason m ka fè l cho. Gen anpil fason m ka fè l cho timoun. E m renmen lè m ap koupe timoun pou bagay lan cho, pou l agasan. So, m renmen kòmsi, m renmen ti mouvman mare, mare ti men m nan, ou konprann? Pou ap ban m yon djak. Si w konn gade film 365 jou an, and then oubyen Fifty Shades of Grey, so, sa se mwen menm ansanm avèk mari m sa. So, pou mwen menm se sa yo ki koupe cho. Ok, so ban m tounen nan ti bagay vibrasyon an. Pou bagay vibrasyon an, gen fi, si nèg la al eseye, li pral di ok, so se yon fi ki, se avèk yon fi w te eseye l. Paske gen moun ki vrèman pa open. So, si toutfwa w ta vle pase yon moman ansanm avèk yon fi, ou kapab gade fim ki rele 365 jou an. So, ou gade l ansanm avèk fi an. Paske se yon fim kòmsi m te ka di w ki vrèman detay. Gen nimewo 1, nimewo 2 an fèk soti, m p ap ba nou manti, wè m pa gen feeling pandan m ansent lan, but dènyèman m gade l timoun, mwen a mari m nou kraze kay lan aprè, paske l te pote feeling pou mwen. Ou kapab gade l ansanm avèk fi sa. So, lè w fin gade l ansanm avèk fi sa, ou kapab di fi an ou anvi pase yon moman ansanm avè l konsa. Oubyen tou, si fi an se li ka fè nèg lan gade l, ou kapab di nèg lan w ta vle fè yon eksperyans konsa. Koz, lè w nan kay ansanm avèk yon moun, like, si w ap fè yon bagay chak kou, chak kou, menm si w tande moun nan te renmen w, menm si w tande moun nan renmen w, si w kòmsi w pa mete gete ladan l, ou pa kòmsi ou pa mete ti sèl, ou pa mete ti aksan ladan l, w ap wè l pa vin menm bagay la ankò. Ou konprann? E menm jan an. So, si w gade fim sa, pou mwen se li ki fè bagay cho. M renmen fè bagay lan pou l cho. M just renmen sex cho. Pou m santi m fè bagay, ou konprann? Gen de koupe w fin koupe timoun. Apre sa, ou anvi, ou tounen anvi, ou tounen anvi. Gen de eksperyans ou fè nan koupe. Tankou gen de fwa, m konn fè 3 jou, 4 jou timoun, m just sou koupe sèlman. Ou mèt te koupe m maten, ou mèt te koupe m midi, ou mèt te koupe m aswè. So, nenpòt kote m kwaze w nan kay lan, m bezwen fè bagay ansanm avè w. Paske gen de kote w touche nan kò fi sa, gen de jan w fè bagay ansanm avèk fi sa, li fè w ou kite fi sa still dous. Li fè ou fè fi sa anvi fè bagay. Menm si l fin fè bagay, li tounen anvi fè bagay. E mwen m p ap ba nou manti timoun, mwen renmen feeling sa. M renmen lè m konsa. Si kote nenpòt kote m kwaze nan kay lan la, m di cheri, ban m yon bagay, oubyen m rale afè m la, m pran afè m. Gen de fason ou konn koupe yon fi, gen de kote ou tèlman ki touche nan kò fi sa, gen de jan ou fè bagay ansanm avèk fi a, w ap wè lè fi a fin fè bagay, li fè l anvi fè bagay. So, w ap wè fi a nan demen si Dye vle, li still dous. Li fè l anvi fè bagay, li fè l anvi, anvi, anvi fè bagay. Epi nèg lan vle pase men sou ou ankò, kabouch, bâton dans la glace. So, mwen renmen feeling sa. So, feeling gen de lè ki fèb, men se pa chak jou, se pa chak kou. But chak lè feeling sa moute m timoun, ayayay, mwen kraze kay la. Ansent m ansent lan timoun. M konnen m fè pou m ansent la. M mèt kwè m konnen m fè pou m ansent la. Malgre m pa t ko bezwen timoun, m konnen m fè pou m ansent la. Bagay, kisa ki fè yon fi cho? So, sa m pa t vrèman tèlman antre ladan non. Pou yon fi cho, gen moun ki di, ok, madanm mwen pa cho, mari m pa cho, entèl pa cho, bagay sa yo. Anpil fwa, sa konn rive li natirèl nan fi an, paske gen fi ki pa renmen fè bagay. Men anpil fwa pou yon fi cho, se kè kontan, se happiness lan. Si l ansanm avèk yon nèg, nèg la fè l pase mizè, nèg la ap bat li chak kou, oubyen nèg lan pa respekte l, oubyen tou nèg lan se yon gason ki di, ou konprann, se yon gason si pou l resi achte yon bagay 50 dola pou ou, so fò Bondye desann, and then w ap wè fi sa p ap cho. Men si kòmsi gen kè kontan anndan kay lan, ou renmen moun nan, moun nan renmen w, so ou pa nan fache tout lasent jounen, fi sa ap cho, m garanti w l ap cho. Yes, l ap cho. Sof si l ta ne pou l pa cho. Depi kè w kontan, ou renmen moun ou ye ansanm avè l la, moun nan trete w byen, and then nou pa fache fasil, toujou gen kè kontan, w ap wè fi sa toujou sou fè bagay. W ap wè depi fi sa wè w, li anvi fè bagay. W ap wè lè w soti deyò an, fi sa pa ka tann ou. W ap wè depi w bo fi sa, fi sa gentan sal kò l. So, m panse pou w fè yon fi cho, se pa w panse w ap fè fi an pase mizè epi ou panse fi sa ap cho. Li p ap cho konsa. Bagay, ki fason ki pi fasil ou ka fè yon fi vini? So, m te pale sa nan yon videyo deja, men gen anpil moun ki pa t konprann li. Fason ki pi fasil pou fè yon fi vini, se konn kijan fi an vini. Paske chak fi vini fason pa yo. Chak fi gen yon kote ki sansib. De bagay ou bezwen konnen, èske fi sa voye anndan bouboun li, ki se lè w ap koupe l, oubyen èske fi sa voye deyò bouboun li, ki se lè w ap jwe ansanm avèk krèk li. So, lè m te pale de videyo sa, lè m t ap di deyò bouboun li, gen anpil moun ki pa t konprann. Ou ka wè gen yon fi ou fè tout lavi w ap koupe l, ou fè tout jounen w ap koupe l, ki still pa vini. Fi sa pa voye. Lè konsa fi sa pa vini pandan bo a anndan bouboun li. Ou ka wè on fi pandan bo anndan bouboun li epi w ap jwe ansanm avèk krèk li, w ap fwote bo ansanm avèk krèk li, ou wè l vini. So gen fi fò w fè on bon lanmou ansanm avè l pou l voye, gen fi ki pa bezwen tout sa. So senpman bezwen konnen de sa, kisa ki fè fanm ba w la voye, èske se lè bo a anndan bouboun li Oubyen èske se lè w ap jwe avèk krèk li? Si depi w wè se yon fi ou wè ki difisil pou vini, menm si bo a anndan bouboun li li p ap vini, eseye jwe ansanm avèk krèk li, fwote krèk li, w ap wè l vini. Sitou lè w ba l pòz sizo. Yes. Paske depi w wè fi a difisil pou vini, li vini prèske nan krèk li. Se lè w ap karese krèk li, w ap fwote krèk li, se lè sa l vini. Dizyèm bagay, m gon fanatik timoun, on gason. Li rann mwen san souf. Diana mwen still paka fè madanm mwen pipi toujou. So dènye ekri li te ekri m li voye voice li di Tiana se fòt ou al pale de bagay pipi an so pat menm konn sak te rele pipi so kounya madanm mwen ap anmède m pou bagay pipi an. M te pale nan yon videyo de sa on ti poul ki trè kout jodi an. Anpil gason pa fè yon fi pipi. Si ou gen yon madanm, ou gen yon mennaj, ou poko fè l pipi, jan m toujou ap di nou an, ou gen anpil travay ou poko fè. Paske wè, gen voye, gen lè w fè fi an pipi. Lè w fè fi an pipi an timoun, sa se yon lòt bagay. W ap wè gen de fi lè w fè l pipi, li di w li vle w fè l pipi toujou. Lè pou fè fi an pipi an, ou prèske fè li ansanm avèk dwèt ou. Malgre m te gentan pale de sa nan yon videyo, but jodi a m ap ba w yon lòt poul. Si ou gen yon mennaj, eseye fè l pipi. Se yon bèl esperyans tande. Sitou pou ou menm ki gen yon madanm nan kay. Se yon bèl esperyans li ye pou w ap fè fi an viv moman sa yo. Paske li gen anpil plezi ladan l. Wè menm jan lè w fè yon fi vini, wè fi an kontan, but lè w fè fi an pipi toujou, sa se yon lòt bagay. Fi an plis kontan. Anpil fwa ou konn wè fi an pa vle lè w manyen klitoris li, Ou ka fè fi an pipi nan klitoris li. But fò w konn kòman pou al manyen klitoris fi an. So, lè w ap manyen klitoris fi an, se pa ou just kòmanse fè bagay ansanm avè l epi w al fwote klitoris li. Paske lè konsa klitoris lan vin, li vin sansib, w ap wè fi an dè ke w met men w ladan l, li retire l. Ou kòmanse fè yon bon lanmou ansanm avèk fi an. Nou tout konn sa k rele lanmou, nou tout konn fè lanmou. So, kounye a w vin foure dwèt ou anndan fi an. Lè w foure premye an, w foure yon dwèt ou. So, sa depan de kantite dwèt fi an renmen. Gen fi ki renmen de dwèt pou yo santi l alèz. So, kounye a, lè w fin ap byen fè ti bèf pou fi an, so kounye a w foure dwèt ou. Lè w foure dwèt ou, pa foure dwèt ou fon pou l ale anndan bouboun fi an, kòmsi menm jan lè w ap koupe l non, ou ise dwèt ou moute. So, lè w ise dwèt ou moute, w ap wè anlè, kòmsi ou t ap leve krèk fi an moute. So, ou vin jwenn yon ti kote ki graj, se kòmsi se graj. Yes. Si w pa, si w antre dwèt ou anndan bouboun fi an ou pa santi l konsa kòmsi ti kote a graj, ou pa jwenn li. Ou konprann? So kounye a la gen anpil feeling pou fi. So kounye a la ou vin kòmanse w ap jwe ansanm avè l. Ou pa foure dwèt ou dwat anndan bouboun fi an non. Kounye a w fè kòmsi se yon bagay w ap souleve. So lè w souleve l w ale konsa. E kòmsi w ap fè konsa. And then lè fi an kòmanse vle l lan, w ap santi fi an ouvri pye l pi laj ba ou. So kounye a w prale konsa. So si fi sa pa difisil pou vini, senpman konsa ou ka fè fi sa pipi. Yes. Ou ka fè fi an pipi konsa. Ou prale avèk dwèt ou w ap fè l konsa. Lè pipi an pral vini, w ap santi pipi ap pouse men w. So kounye a la epi ou menm kisa w fè, ou retire dwèt la. Vin pote anpil feeling, se konsa w ap wè kò fi an vin ap mouye, fi an ap ouvri pye l pi laj ba ou, fi an renmen l. So sa depan de fi an, si se yon fi ki difisil pou vini, so ou kapab kontinye pwoses lan. Si fi an pa difisil pou vini, so kounye a kisa w fè, ou retire men w jwe deyò ansanm avèk krèk fi an. Paske gen fi avan pou manyen krèk yo, Fò w jwe an, fò w gentan ba l bon feeling lan, paske e pa tout fi ki renmen pandan w gentan manyen l epi w gentan ap manyen krèk li. So kounye a la epi w vin ap jwe ansanm avèk krèk fi an, e pa kòmsi w ap jwe, e pa kòmsi se yon vyann bagay lan ye non, ou konn kijan pou manyen bagay lan, tcheke videyo m yo, ou konprann? So kounye a la ou ka pran de men w kòmsi w pense, ou pense ti krèk li moute. So, lè w pense ti krèk lan moute timoun, w ap wè se kòmsi li gen yon ti glann ladan l. So, pense krèk lan. Ou pense l moute. So, m te moutre sa nan yon videyo, tcheke l w ap wè l. Kòmsi ou vin al mete men w nan klitoris fi an. Si ke fi an retire men w ladan l, sa vle di fi an poko nan bon feeling li. On fi w ap fè bagay ansanm avè l, ou manyen krèk li, ou wè fi an retire men w ladan l oubyen ou mete bouch ou, ou wè fi an retire bouch ou, li pako nan feeling li. So se rezon sa ki fè w ap wè gen anpil fi ki pa renmen pou manyen l. But lè fi an nan feeling li, dè ke w mete men nan klitoris lan, li gou, w ap wè fi an swa ke fi an ap ouvri pye l pi laj ba ou, oubyen si se avèk lang ou ta fè w ap wè fi an kenbe tèt. But dè ke w wè fi an retire men w, retire men w ladan l, pa rete ladan l, paske lè konsa w vin nève fi an, paske li pa dous, li fè mal. So kounye a la, si w wè fi an pa retire men w, avan w fè l, make sure w pase yon ti krache nan dwèt ou pou fè men w pi glise, oubyen w ka pase lwil, lwil pou sa menm, epi kounye a w ap woule l. So lè w ap woule l, pa fè yon bann tan ladan l paske se yon bagay ki sansib anpil. So kounye a kisa w fè? Ou ale la. So lè w fin mete fi an bon sou sa, kounye a w ale la. Ou kapab kite, si ou pa konnen se premye fwa w ap fè l, ou pa konnen lè fi an pral pipi, ou mete yon dwèt ou anndan bouboun fi an oubyen mete de dwèt ou anndan bouboun fi an, lè fi an pral pipi, pipi an ap pouse dwèt ou. L ap an jan pouse dwèt ou. Dè ke w wè dwèt ou ap soti, kòmsi dwèt ou ap pouse pou kont li, se pa ou menm ki ap pouse l, so sa vle di fi an nan lè l pou l al pipi. So pa kite dwèt ou anndan bouboun fi an, retire l. So lè w retire dwèt lan anndan bouboun fi an, so kounye a kisa w fè, ou tounen anlè krèk fi an, kounye a w ap fwote l. Epi w tap, tap, tap nan tèt krèk fi an, epi w wè pipi an vole. M pa konn kòman pou m esplike nou l ankò, but m ba nou plizyè fason w kapab fè l. Yes. Sa se yon fason m wè ki pi fasil ou kapab fè l. Ok, videyo vrèman long timoun. Vrèman long. M pa konn konbyen m ap koupe ladan l, but m ap koupe anpil. Ok, videyo fini, m espere w te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w zanmi w. De jou an jou pou n ka travay pi byen pou nou. Se zanmi pa w ankò Tiana. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!